Soti depi Tigwav pou rive Pòtoprens. Ban m reprann li pou ou. Ban m reprann li pou ou. Anel, swit a yon deklarasyon ensandyè e teworis ke w te fè, w ap sòti de Tigwav a Matisan, w ap sote Matisan, w ap pran Kanapevè moute, w ap sote pòs Kanapevè a, w ap pran wout Frè desann, w ap sote anbasad amerikèn, e Union School, pa gen moun ki ka voye timoun lekòl jou sa, si y ale y ap mouri. Fas a sèt deklarasyon ensandyè e teworis, yo mete yon manda dèyè w. Deklarasyon sa yo, ki gen karaktè teworis e ensandyè, li gen yon pòte nasyonal e entènasyonal. Se dcpj ki konpetan pou arete w nenpòt kote, ke swa sur le territoire haïtien oubyen lòt kote, d'outre-mer. Se pou sèt rezon, dcpj te gen yon manda dèyè w, li pran w, li manke pran w Senmak, li pran w Jakmèl, avèk yon ekip zam yo pran w. Dezyèmman, pou zam yo, se zam de gè yo ye. Le pakè pa ka di yo pou ou, ni l pa ka di yo pa pou ou. Se yon jij enstriksyon k pral deside sou yo. Mèt la, ou pa ka koupe m pandan m ap pale. Se pa yon avoka. Laisse-moi terminer. Ce n'est pas un avocat. W ap tann mwen fini. Non, se sa k fè m mande. Vous aurez la parole. Vous aurez, attendez votre tour, attendez votre tour. Se zam de gè yo ye. Pakè a pa ka di zam yo pa t pou ou, ni li pa ka di yo pou ou, men se yon jij enstriksyon, ou pral nan kabinè enstriksyon pou tranche sou ka. Ou konprann? Pou ka. E ou rekonèt nan zam yo gen pou ou ladan yo. E dcpj arete w a yon ekip moun avèk zam de gè. Ou konnen, vi zam yo, se te yon pistolè. Se te 2 pistolè, pakè te ka tranche sou li. Men, vi pòte zam yo, se zam de gè yo ye, li oblije fè objè yon enstriksyon nan voye w kabinè denstriksyon. Epi yon jij, an tan itil, l ap panche sou ka w la. Onorab majistra. Komisè, avan menm, ou wè le mandat qui a été exécuté? Paske nou menm, yo arete nou. Dans le cadre de flagrant délit, Non, vous parlez de mandat, de mandat, vous parlez de mandat qui a été décerné contre ce dernier. Nòmalman, se sa k fè lè nou te rive dcpj, nou te mande kot manda. Manda de 6 è di swa a 6 è di maten, li pa ka egzekite. Kounye a la, si gon kesyon de manda, e nou tout, nou sa isi nou ye. Okontrè, son pòt ouvèt pou ou o kabinè de. Magistrat, magistrat, le droit de l'ex-député a été bafoué. On a procédé à l'arrestation. On a procédé à l'arrestation de Anel. Anel, Anel, m konnen w pa ka pwoteje Anel Passi. Konprann, komisè, pou lòt bagay ankò. Wòl nou se pwoteje tout moun. Nou se Ayisyen, le mot Magistrat, magistrat, on a violé le droit. Yon jij k ap di, yon jij k ap di sa. Le juge le dira. Dakò mentnan. Son droit a été violé. Dakò Anel. Dakò. Mesye le commissaire, batay politik pa janm fasil. Mwen menm mwen rete konvenki. Mwen kèlkeswa jan, Magistrat, m fè kay batay, peyi a pa ka ret konsa. Mwen konprann ke fò jounalis yo jwenn son an. Men gon jan pou yo ye nan tribinal la tou. Mwen fò yo kite m pale pou lemonn ka tande sa m ap di a. E fò m alèz pou m pale. Ok, m ap pale pou tout mond lan devan nou. Majistra, m pa atann ke mwen w ta pral lage m la. Paske mwen gen yon manda damne. Asema, se paske m gen de polisye ki rann yo kont ke batay m ap mennen an, li jis, li nòb, ki fè ke yo menm, kòm polisye, e gen ki di m di non yo, wi, majistra, ki di ke ou pa ka arete la paske m t ap pale a komisè gouvènman an devan yo. Mwen di CG, ou pa t menm bezwen voye yon manda damne bay Arnel Belizaire. Batay mwen, m p ap fè bak sou li. Depi ke se lajistis ki rele m, li te mèt anba yon tonèl, m ap vini. Men fò m di w, majistra, ou konn sa k fè m mal? Pou lemonn antye. Majistra, si Arnel Belizaire di l pa gen zam, fò m ta touye tèt mwen. Mwen se yon militè de pwofesyon, m ap toujou gen zam. Men, betiz nèg yo fè Jakmèl la, li santi di. Paske si m gen yon manda damne, mwen di w mwen gen, ou mande m si m gen zam, mwen di w wi m gen zam majistra. Mwen di m gen zam lapolis lan, m gen zam pèsonèl mwen. Lòt la di, oh, kaka voye, misye gen manda damne. M di misye wi m konnen, sa fè m di m pral lendi. Kounye a li di m, ok, lè n rive nan komisarya n a regle sa. M te pou kò m, avèk chofè ou wè ki te Senmak avè m, ki pase tout mizè la avè m. Mackenton Estéril. Sa k vin rive nan wout lan, lè m kanpe m ap fè diskisyon ak mesye yo. Lè sa a, lòt machin yo vin vini. Ou konnen, pou nèg yo sekirize tèt yo, e ke yo brake. Majistra, m te mèt on ti bebe k nan dòmi. M ap gen sa yo kòm zam, majistra. Si m sou goumen, kankou m toujou di l, majistra, polisye sa yo p ap ka kenbe m. Ok? Polisye sa yo p ap ka kenbe m, majistra. Men kòm m fè on chwa depi lè m kòmanse batay la kont prezidan Jovenel, e se prezidan Jovenel ki voye m al batay anfas li. Mwen di pa respè pou enstitisyon yo, Arnel Belizaire ak tout moun ki kwè nan mwen kòm lidè nan batay la, nou p ap batay ak lapolis. Nou pa gen pwoblèm ak lekòl, nou pa gen pwoblèm ak legliz. Non, m ap di w sa. Non, sou mo sote a. Non, majistra, majistra. Non, majistra. Majistra, silvouplè. Ban m edifye, ban m edifye. Ok, wi, aprè, ban m edifye, majistra. Mwen tèlman ap mennen batay la nan yon kad enstitisyonèl, men pa bliye batay peyi pa janm fasil. Mwen mande ak tout moun yo ki kwè nan Arnel Belizaire k ap mete barikad. Lè w rive devan lopital la, sote lopital la, mete barikad la nan kafou Kaprè a. Le mot sauter que j'avais utilisé, c'était le mot esquiver. Eskive lopital la, mete barikad la nan kafou ki aprè lopital la. Ok? Non, paske, non, mezentèpretasyon fèt. Onorab majistra, mwen di l menm jan. Onorab majistra, mwen di l menm jan pou komisarya a. Lè nou rive devan komisarya Kanapevè a, sote komisarya a, mete l nan kafou ki aprè l la. Sa vle di ke se nan batay nou ye. M ap reve chèf. Fò m pwoteje enstitisyon yo. Ok, wi. Fò, wè. Fò m pwoteje enstitisyon yo. Mwen di lè nou rive devan anbasad amerikèn, n ap fè tout wout la, n ap monte, n ap desann, n ap met barikad. Lè nou rive devan anbasad amerikèn, sote anbasad amerikèn, mete l nan kafou ki aprè l la. Non, li pa mal sonnen. Se non batay. On a mal interprété. Bon, tande byen, tande byen, tande byen, Alex. Tande byen, tande byen, tande byen, Alex, tande byen. C'était une mauvaise interprétation. Nou pa eseye koute, mèt la, mèt la ka fè l la. Gon enstriksyon k pral fèt sou li. Ou gen avoka de gran kalib, ou gen mèt Caleb, ou gen mèt Palvin. Anel, libere nou paske ou konnen nou pa ka fè otreman. Wi men, sèl sa m ap mande onorab majistra. Mwen vle mesye yo pa fè m kreye enmi. Paske m pa renmen moun fè m abi majistra. Ou wè depi w vle fè m abi, mwen m ap fè w touye m. Paske m klè, m pa ka sot Senmak, mwen gen 2 zam majistra. Kote pou m pral jwenn tout zam sa yo pandan m sot Senmak nan moman difisil, se travèse m ap travèse. Lè m rive, dcpj di m, ou konnen m pa gen pwoblèm kont ou? M gen yon manda. E kòb sa yo pa t pou ou tou, pil kòb sa yo? Non. Kòb ki pou mwen yo, m kwè mèt la la e li ka al fè konsta lakay mwen. Ou konn sa pi tris, majistra? E si yo fè anpwent zam yo, yo nan pwent ou sou yo? Non, w ap jwenn, ah. Tande, majistra. M te mande sa wi, m te mande sa wi. Majistra. Le moment opportun. Wi, wi, non. Tande, majistra, ou konn sèl jan, ou konn sèl jan y ap jwenn anpwent Anel Belizaire sou li? Lè l mete m nan men m nan di, mwen di l, mwen wè yon zam. Mesye, l ap pale, l ap defann li byen, ou pa ka fè sa. Majistra, mwen di, mwen wè, mwen di m wè 2 zam la k mwen di m wè 2 zam la k sanble a zam mwen. Li di m sa k fè se sanble. M di majistra ou konn sa k endesan e enspektè. M di, kòman w ta fè vle m nan yon komisarya mwen menm, ou arete m depi vè dizè di swa, m pa fè kont avè w kòm polisye, m di m p ap batay anfas ou. M mande yon jij de pè, m fè onzè, m fè minwi, m fè inè, m fè dezè, m fè twazè, m fè katrè, m fè senkè, m fè sizè, m fè setè, m fè uitè nan komisarya Jakmèl la, m pa janm, m pa janm tande jij de pè. Se lè m ap sòti, lè swat vin pran m CG. Gon jounalis ki di, a! Jeneral, m tande y al fouye lakay ou, e pa de zam yo pa jwenn lakay ou non. M di, kòman y al fouye lakay mwen an? M di, m pa ta ka la a lapolis. M ap mande jij de pè depi yè swa pou yo ta bezwen al fouye lakay mwen. Men sa lalwa di, yo t ap just pran m nan komisarya a, epi y al fouye lakay mwen avè m. Se lè m rive la nan dcpj. E enspektè a di m, Mesye Belizaire, yo t al fouye lakay ou, yo jwenn zam. Èske w pa rekonèt zam sa yo? M di, yo t al fouye lakay mwen? Kòman yo t al fouye lakay mwen lè m nan komisarya a? Enben, se sa k fè ke nèg yo di m, gade zam sa yo, idantifye pou wè si w gen. Mwen di, m pa wè zam lapolis lan, m pa wè zam pèsonèl mwen, m wè 2 zam ki sanble a zam ki te lakay mwen, men kòm m pa t la o moman ke yo t ap fè fouy lakay mwen an, mwen pa ka di reyèlman ke zam sa yo se zam pa m. Men, mwen menm, mwen ta renmen, jiskaprezan, kòm li te di m se manda ke yo gen kont mwen, yo pa gen pwoblèm kont mwen, e se sa fè menm lè m Jakmèl la tou, m t ap, si ou arete m sou flagrans, CG, m t ap fè w touye m. Ou pa ta pral on pa avè m non, paske m konn dwa m. Si se flagrans nan Jakmèl ou pran m, ou pa pral fouye lakay mwen san m pa la non. Lè m konnen m ap fè politik, m gen yon manda damne. Yo rele swat. Bon, kounye a la m t ap fè swat touye m. Lè sa a lajistis ta aji pi vit. Kòman w fè arete m lakay mwen sou flagrans? M nan komisarya w la. W al fouye lakay mwen. Dèyè do m. Se lè m vini, e lè swat ap moute machin nan avè m. Pou yon jounalis enfòme m ke yo jwenn pakèt zam lakay mwen. Kenbe bon konba sa yo, bèl vèsyon sa yo pou ka On a violé le droit du citoyen Arnel Belizaire sur toute la ligne. Merci. Magistrat, magistrat, nous avons Merci.